Bonswa medam e mesye, nou vin prezante w lis 23 jwè ke Brezil la konvoke pou al jwe e match amikal li gen pou l jwe kont Lajantin e la Kore di Sid. Premye jwè nou gen pou nou pote pou nou se Alisson Becker, jwè k ap jwe nan anndan ekip Liverpool la. E ki se nimewo 1 Brezil la, gadyen an. Nou vin pote pou ou Ederson Moraes k ap jwe nan peyi Angletè nan Manchester City. Lòt gadyen nou gen pou n pote pou ou li pa lòt ke Daniel Fuzato k ap jwe nan ekip Roma a an Itali. Sa se yon nouvo li ye anndan ekip brezilyèn nan. Kounye a nou pati pou defansè li pa lòt ke Danilo k ap jwe anndan ekip Juventus la an Itali. Nou vin nan prezante yon lòt jwè ankò, se ap jwe nan Real Madrid, li pa lòt ke Eder Militao. E nou vin prezante w Alex Sandro k ap jwe nan peyi Itali e nan ekip Turin la e ke yo rele Juventus de Turin. E nou vin prezante w yon lòt jwè ankò, li pa lòt ke Felipe, l ap jwe anndan ekip Atletico Madrid la an Espany. Nou vin prezante w yon lòt jwè ankò, li pa lòt ke Emerson k ap jwe nan Real Betis. Jwè sa trè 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 nouvo pou nou anndan ekip brezilyèn nan. Nou vin nan pote yon lòt pou yon lòt jwè ankò, li pa lòt ke Douglas Luiz, a 21 an, l ap jwe nan ekip Aston Villa an Angletè la. Nou vin pote pou ankò yon lòt jwè, li pa lòt ke Marquinhos k ap jwe anndan ekip PSG a nan peyi Lafrans. Nou vin pote pou Renan Lodi k ap jwe antanke lateral goch anndan ekip AT Madrid la. Nou vin pote pou Thiago Silva nan ekip PSG a nan peyi Lafrans. Nou vin pote pou jwè sa k ap jwe anndan Real Madrid, li pa lòt ke Luis Enrique Casemiro k ap jwe anndan ekip Real Madrid la an Espany. Nou vin pote pou Philippe Coutinho k ap jwe anndan ekip Bayern Munich an Almany. Nou vin pote pou Arthur Melo k ap jwe anndan ekip FC Barcelona nan lakou Espany. Nou vin nan prezante yon lòt jwè ankò k ap jwe an Itali nan ekip Milan AC, li pa lòt ke Lucas Paqueta. E nou vin pote pou Fabinho k ap jwe nan ekip Liverpool FC a nan lakou Angletè. E nou vin pote pou yon lòt jwè ankò, li pa lòt ke Gabriel Jesus k ap jwe nan peyi Manchester City a nan lakou Angletè. Nou vin pote pou yon lòt jwè ankò k ap jwe nan lakou Angletè nan ekip Chelsea, li pa lòt ke William Borges. Toujou an Angletè, n ap pote pou ou, li pa lòt ke Bobby Firmino k ap jwe, Roberto Firmino di Bobby Firmino k ap jwe anndan ekip Liverpool nan lakou Angletè toujou. E nou vin prezante w David Neres k ap jwe osen de ekip Ajax nan lakou neyèlandèz la nan peyi Peyiba. E nou vin pote pou ou jwè sa k ap jwe nan Everton an, li pa lòt ke Richarlison. Dènye jwè n ap gen pou n pote pou ou, li pa lòt ke Rodrygo, la pépite brezilièn nan, jwè sa ki ap jwe nan Real Madrid, kòmanse ap fè anpil pale de li, nou wè yo konvoke l nan ekip brezilyèn nan, se dènye jwè. E gen anpil moun k ap swiv an, yo pa pote. Gen anpil moun k ap gade videyo sa, n ap di m fè yon erè, m pa mete Neymar. Neymar te blese fas a peyi Nijerya nan match amikal pou 2 semèn, men Tite pa konvoke l nan 23 lis k ap jwe e le 14 novanm fas a Lajantin e le 19 fas a la Kore di Sid. Se tout enfòmasyon sa nou te pote pou ou. E si w gentan renmen videyo a, abòne l, like li e pataje l. Kite kòmantè anba videyo a. Abòne a chanèl mwen an pou plis videyo. Mèsi tout moun. À la prochaine.